Viv Ayiti ap felisite bon jan aksyon sa a ke sendikalis yo fè nan grèv lendi ak jodi madi a. Sa demontre aklè, lè gen tèt frèt ki chita nan mitan nou, refleksyon, mobilizasyon yo kapab pote fwi. Men n ap felisite popilasyon an ki konprann nesesite pou l eksprime l fas a dirijan enkonsyan sa yo ki ap trennen peyi a nan labou. Jodi a li klè pou tout moun. Nou wè kijan depi lane 2011 ak pouvwa phtk a, peyi a tonbe nan fon santi. M ap fè remake, depi sou phtk, 17 oktòb se yon dat ki pa janm byen pase. Èske n sonje, m ap raple pou tout moun, Lamòt avèk Mateli san respè pou papa nasyon an, kòmsi jou sa a se te antèman Desalin, yo t ap met yon djin sou yo avèk yon chemiz, y al nan antèman. Papa nasyon an. Jodi a, yon alye phtk, men sa l ban nou nan 17 oktòb. Jounen grèv sa yo, 2 jounen grèv sa yo, li ranfòse konviksyon pèp ayisyen an sou tout demagoji k ap fèt andedan peyi a. E n ap pwofite denonse aksyon, konpòteman lapolis ki pa konprann ke anndan revandikasyon sa yo, li ladan l. Fò lapolis di m, èske sa moun yo t al mande devan Digicel la, se gaz avèk bal yo merite? Sa demontre aklè, Léon Charles, li gon misyon ke l poko janm devwale a popilasyon. Léon Charles, pèmèt ke m poze w kesyon sa a jodi a. Reponn popilasyon an sou koripsyon w ap tanmen andedan lapolis la. Ou soudwaye polisye yo pou kontinye, malgre sitiyasyon lamantab la, pou kontinye bay popilasyon gaz, arete yo, maspinen jounalis. Reponn mwen kesyon sa. Èske ou menm ou vle tabli sekirite, mande tèt ou pa ki branch pou ta kòmanse. Paske gang yo, yo ba w defi, yo fè w kouri, yo fè w bèbè. N ap tann repons ou. Paske jodi a, nou pa bliye ke nou menm, nou depoze yon plent. Plent lan, li rete debou. E ou gen pou reponn kanmenm. Pou m fini, Léon Charles, èske zòrèy ou bouche oubyen sèvis dentèlijans ou pa enfòme w sou sa k ap pase nan vil Fonvèrèt, kote Dominiken ap fè echanj, l ap bay zam pou abitan yo ba yo pòmdetè avèk lay? Ensekirite a l ap grandi nan machwè w. M poko wè ou son moun ki deside pou bay repons ak ensekirite sa. Okontrè, ou jwe an favè bandi yo. Ap rale dra vin sou kò yo pou yo kenbe pouvwa pou yo. Lè w pale de kesyon pou akò yo ta mete ansanm pou n jwenn yon solisyon final avèk kriz lan, tout moun kanpe sou pwen pa yo, yo di w pa gen moun k ap fè yo melanje akò. 1, Ariel deja li menm l ap benyen nan kòripsyon kòm kontinite twazyèm vèsyon pouvwa phtk a, e sitou Ariel vin jwenn yon branch nan lopozisyon ki akonpanye l nan anndan pouvwa l la. Ariel di w pa gen moun k ap melanje pou akò pa l la, donk akò 11 septanm kriminèl gwo fal li a, li rete entak. Ou vin pran Montana. Montana pa le fèt ke blan an ap felisite Montana chak jou pou l di se meyè akò, se pi bon akò ki ka egziste. Enben tèt moun Montana yo vin gwo pi mal pase sa m pa konnen. Sepandan, menm yo menm nan ankò ap kritike blan an. On bò, blan di akò a bon, depi blan di akò yo a se li k bon, donk yo pa gen nan melanje avèk pèsonn. Jodi a la, wè sa n bay la la, nou pa bay pou bay enfòmasyon. Nou vin bay responsab de lidè politik, dè zòganizasyon de la sosyete sivil. Nou vin bay moun akò 11 septanm gwo fal la, nou vin ba yo yon avètisman. Si semèn sa a, nou pa jwenn yon antant pou n jwenn yon akò final pou nou finalman pou n stabilize peyi a, semèn pwochèn, Viv Ayiti ap vin la, l ap met tout kaka chat deyò. Eskize m lekspresyon. Viv Ayiti ap vin la a, n ap mete tout kaka chat deyò. Ni bò kote Ariel avèk ekip atoufè parèy li yo, ni bò kote ekip Montana e bò kote senatè Joseph Lambert tou. Nou di, se 3 gwoup. Senatè Joseph Lambert, Ariel Henry, kriminèl, e akò Montana, moun tèt gwo, tèt plen yo. Nou ba yo delè semèn sa a. E disi semèn pwochèn, yo pa jwenn yon solisyon ak kriz la, n ap met tout kaka chat deyò. Pinga moun pral di n nou pa t respekte prensip. Prensip pou n respekte a, se retire peyi a kote li la. Depi grenn moun se enterè pèsonèl ou konn w ap vin defann, enben, pou chèche pouvwa, pou chèche lajan, kòwonp moun o detriman de peyi a. Paske jodi a la, n ap viv nan yon ensekirite tèt chaje. Ayisyen pa epanye anba ensekirite a, etranje pa epanye anba ensekirite a. Alò, tout moun sa yo, sa pa fè yo ni cho ni frèt. Donk, pandan peyi a ap degrade lakay nou, men si le plan entènasyonal, l ap deteryore tou. Paske lentènasyonal la vin pa pran n oserye menm ditou, paske se yon tèritwa, se gang k ap dirije l.